Hey! Kisa m tande w di m la? Apa m tande w di se kowona k fè w pa janm al legliz? Dat ou pa nan koze legliz? Depi avan kowona w abandone? Depi avan kowona, ou pa bay Bondye regle anyen pou ou? W ap pran pretèks pou w di se kowona k fè w pa al legliz? A! Ou mechan. Ou menm depi lè w fin antre nan fakilte, jiskaske ou ta menm gradye menm, ou pa janm pran plezi pase legliz pou w wè omwen w ta tande yon grenn pawòl. Ou inyore prezans Bondye. Ou inyore legliz. Bon, pi gwo kritikan k genyen se ou. Ou menm k ap fè Bondye sa. Ou menm Bondye kraze sèkèy chire dèy pou ou. Jodi a, teyori k ap fè la une de l'actualité, se sila yo ki te legliz byen pwòp, jodi a ki vwayaje nan gran peyi, ki petèt reziden, yo tou abandone Bondye. Paske moun ki dyaspora, ki gen rezidans, pa sèvi Bondye. Se moun pòv ki sèvi Bondye. Moun ki nan mizè. Se sa yo di. Moun ki gradye nan inivèsite di li menm moun ki fòme pa sèvi Bondye. Dayè yo gen savwa, tout moun rekonèt yo, yo gen ran sosyal, yo popilè. Pa gen kesyon bagay va sèvi Bondye. Dayè fò nou kesyone Bib la kote l soti. Bib la pa pawòl Bondye vre. Se sa anpil jèn ti filozòf di. Sila yo menm ki gradye, sa ki etidye medsin, sa ki etidye administrasyon, sa ki etidye dwa, ki tan tan lòt domèn, ki etidye agwonomi, ki etidye jeni sivil, yo di yo menm, kounye a, yo deja disponib sur le marché de l'emploi, donk, kesyon bagay Bondye a, yo met sa de kote. Epi w ap di se kowona, lè jwèt la gate, w ap gentan konnen. An! W ap akize kowona? Jodi a, w ap sezi pou wè tout moun ap regle ti aktivite mesken yo, sesi sela bò, epi yo tout, kan w tande yo pale de legliz, kowona. Tout moun pè. Tout moun kapris. Tout moun ap pwoteje tèt yo. Yo bliye si se Bondye ki pwotektè a. Hein! Yo bliye se Bondye ki pwotektè a. Eske yo di w pa pwoteje tèt ou? Yo di w pa met maskariya? Kou yo pale de levanjil, ou met kowona devan. Kou se lòt aktivite, ti bagay anba chal ou, pa gen kowona. Bagay pèsonèl ou, pa gen kowona. Kou se levanjil, kowona. Tout moun ap pwoteje tèt yo. Anhan. Sa Labib di kòm pwofesi a, se sou ou ki te l akonpli? Poukisa se pa t moun ki pa t janm konn Bondye yo sa ta rive? Sou ou! A! Ranje pye w. Ranje pye w. Kowona! W ap bay pote chay sa a? Jodi a, si w gade w wè kretyen gen dwa legliz, li pa pasyone pou l gen yon chan desperans, li pa gen chan desperans, li pa gen bib, sa pa fè l anyen. Jiskaprezan, menm si l ka achte l, menm si li gen mwayen an sa pa ba l regle anyen pou li. An tou l pa konn 3 vèsè. Li pa konn kretyen, kretyen legliz li gen kèk ane nan levanjil, li pa konn 3 vèsè an tou. M pa byen di w pou si l konn on chan an kè nan chan desperans lan. Woy, gen moun ki pral joure. Men, li ka chante on albòm New Look nèt. Li ka chante on albòm Zenglen. Li ka chante, rete! Ki levanjil? W ap pot, w ap bay kowona pote chaj? An kowona k fè w pa gen Bib? Kowona k fè w pa gen chan desperans? Kowona k fè w pa enterese avèk pawòl Bondye? Kowona k fè se plezi k pran devan w nèt ale? Epi w renmen Bondye? Se yon lanmou pou te fè Bondye soufri. Pito w te boukante lanmou w gen pou mennaj ou, lanmou w gen pou madanm ou, lanmou w gen pou tout lòt bagay yo ki sou latè yo. Ou te boukante la Bondye. Ou te, menm si w te bay Bondye yon semèn, ou ta pran lanmou ke ou ba li a, ou bay li avèk lòt bagay sou latè, ou pran lanmou. Hein? Lòt lanmou an, ou bay Bondye. Ala ere! Ou ta rann Bondye ere. Antouka, pa bay tèt ou manti. Pa bay tèt ou manti, ni pa fè manti sou kowona. Si se ou k chite, di w chite, pran angajman w pou w rekanpe. Si se abandone w te abandone, pran angajman w, tounen. Menm jan anfan pwodig te tounen. Ou ka tounen. Se Bondye w. Ou ka plis anvi gen pwoblèm avè m olye ou tande sa m di a. Men si w tande l ou mete l an pratik, Bondye va beni w. Ou pral pi pre Bondye. Epi tou, lè w ap beni, se nan vi w benediksyon w ap ye. Se ou k ap jwi l, se pa mwen k ap jwi l. M sèlman kòman mandate, m stimile w, se si w vle. Paske levanjil, se à prendre ou à laisser. Sa k kwè yo, yo sove, sa k pa kwè yo kondane. Ou menm ki konnen ki chwa ou fè. Mèsi.